èd. Si nou malad la, nou tou mouri. Paske nou pa kapab al lopital. Nou pa ka achte yon medikaman pou nou pran. Menm lè tèt nou ap fè nou mal, nou pa kapab. Se vre. E majorite travay la, majè travay komin nan, e sou nou. Se nou ki bra dwa. Lè yon moun parèt nan komin li wè l sal, yo di majistra. E majistra ki pa travay. E kiyès ki bra dwa majistra? Se nou menm. Ok? Alò, men menm mwen pral ankadre nou. M pral ba nou zouti. Nou konnen meri a pa gen anpil zouti ladan l, li pa gen anyen ladan l, e goumen l ap goumen. Nou pa gen bouwèt, nou pa gen pèl, nou pa gen pikwa, nou pa gen anyen nan pye nou pou nou fè nou pa gen bale, nou pa gen bòt pou n foure pye nou. Nou pa gen anyen menm. Nou pa janm gen sa. HCR ki konn bay li. Se lè ke nou travay konpayi konn bay li. Nou pa janm gen sa ankò. Depi m ale, m santi m mal. Tèlman bagay sa sal depi kòm ladan. Nou pa gen anyen pou mete nan pye. Gen do Depi wè m al ladann jodi, m pa pè gen salte pa menm rive m pa ka lave. Kòm mwen sot repete nou toutalè an, mwen pa t janm rankontre nou avan, se avèk chèf sèvis la m te rankontre, adjwen nan m te rankontre, ki pale m de nou menm, epi jodi a m te deside rankontre nou. Nou konnen meri a tèlman gen travay pou fè ladan l, m pa janm gen tan, depi m vin la nou wè se monte m ap monte, kouri desann, reyinyon aprè reyinyon, travay administratif lan, paske chak kote sa yo gen yon bobo ladan yo. Men sa te mande, sa te vo lapenn pou m te rankontre nou jodi a, pou m te konnen bra dwa m yo, nan ki kondisyon ke yo ye. Ok? M pral, kòm mwen di nou deja, m pral chita nan chak dokiman, m pral konnen non nou, pou m konnen kiyès ke nou ye. Lis ke m gen nan men m nan, m pa kwè l gen tout non ou ladan l. Paske m wè nou anpil la, konparativman a lis ke m gen nan men m nan. Ok? M ap mande mesye Laguerre pou l ban m lis la. Men kòman m mande nou pou nou ede m. Mwen pa la. M pa la toupatou. Men nou menm, mwen vle ke nou se je pa m. Ke komin nan, se komin nou. Li komin nou deja si n ap fè travay sa a. Ok? Men pou nou renmen l, pou nou anbrase l. Pou n pa kite fatra atè. Ok? M pral gade nan ki fòm ankò ke m kapab ede davantaj pou m ba nou tout satisfaksyon. Pou lè m wè nou la a, pou m pa wè eta pye sa yo ye la a konsa. Si yo vini nan Mwen vle lè n ap travay, pou nou gen inifòm sou nou pou nou travay. Pou n gen mayo meri Kwadèboukè vwari. Answit fò nou gen bòt nan pye nou, nou pa kapab antre nan fatra san n pa gen bòt nan pye nou. Fò n genyen l. Nou pa kab ranmase fatra san n pa gen gan nan men nou. Li pa nòmal. M ap gade men w la ouvè men bon men m sot wè l ak malad. Ki men ouvè, ouvè, ouvè pous lan. An poul epi blese, ou konprann, malad. Gen yon madanm mwen sot wè la ki nan bra li. Ok? Sa se klou k ap leve. Bakteri, mikwòb. Ok? M pa ka al chita kounye la pou m di mwen pral monte salè nou yo a 50 pousan nan kont meri a. Men ekip ki pral vini la yo. E chak fwa ki gen ekip, nou menm nou mèt konte ke ekip sa a, yo pral nan men nou, nou pral jwenn pati pa nou k ap vin nan men nou. Ok? Ti reyinyon m te gen avèk nou an, m te rankontre nou jodi a, li kapital pou mwen, paske si m pa rankontre avèk nou, m p ap janm konn bezwen nou. Lè m rive nan reyinyon, kisa m di? Mwen di konsa, nou se zye m, nou se bra m, nou la pou nou ede m, mwen menm mwen vin travay ansanm avèk nou. Paske si nou pa travay ansanm avèk mwen, m p ap ka fè anyen. E si nou pa pran bon majistra, n ap toujou gon komin sal. N ap travay avè m? Wi, n ap travay avè m. pou travay. Kè nou kontan. Ok, m ap ba nou zouti pou travay. Apa zouti m ap ba nou, m ap ba nou inifòm pou travay. M pral chèche bwat pou m ba nou, menm lè m poko ba nou bwat la. Demède nou sa genyen an, m pral chèche. Ok? Epi bagay SMCRS la k ap vini nan ekip sa yo, se pa nou l ye. Wi, nou grangou, m konnen nou grangou. Men avèk ekip nou pral ban nou nan pral monte salè nou. Ok? Ki fè ke nou kapab pral manje kounye a la. Nou pral pran souf, paske nou pral gen ti kichòy nan men nou. Ok? Mwen te kontan wè chak moun ki la yo. Mwen ba nou asirans, rankont sa jodi a nou fè a, se yon rankont kapital li ye pou mwen. Pou nou tout. Pou nou tout. Ok? Rankont kapital li ye pou mwen, rankont kapital la, paske m gen anplwaye ke m pa t janm rankontre. M rankontre chèf sèvis yo, men m poko janm rankontre anplwaye yo. Men jodi a, m rankontre anplwaye m, e mwen pa renmen kondisyon m wè anplwaye m. Paske anplwaye m nan move depa, paske m konnen nou jodi a, e nou di fòk sa chanje. Fòk sa chanje. Fòk chanje. Depi desanm nan la, nou pral wè chanjman. Paske kisa nou vin fè? Nou vin pote? Nou vin pote kisa? Nou vin pote chanjman. Nou di, men deviz pa m. Deviz pa m senp. Èske nou gen dakò konn deviz mwen? Deviz pa m se tèt kale, repete apre m, tèt kale! Tèt kole! Tèt kale! Tèt kole! Fòk sa chanje! Fòk sa chanje! Ok. Desanm tout sa chanje. Wi, sa chanje depi desanm. Tout bagay fini. Chanje.